Welcome back. Ou sou fòs la. Papa Chay Will. My name is Burnett Yilty. Jodi a nou pral pale w de Airbnb avèk app ke ou ka lwe machin ou pou lòt moun lwe. N ap pale w de Airbnb ak app pou lwe machin ou, pou ka fè anpil cash. Men bèl teknik ki genyen ke ou pa menm bezwen achte kay. Ou ka gen otan de kay ke ou vle a san ou pa itilize kredi oubyen ale pran dèt. Oubyen si ou vle, ou ka achte kay ou vle a, ok? N ap pale w de Airbnb modèl biznis ki ba ou anpil milyon an. Ou ka lis nonb de kay ou vle a epi ou mete yo nan lweyay nan Airbnb. W ap fè anpil cash olye ou achte yo pou lwe, ok? Ou pa bezwen mèt yo, men ou lis yo pou ka lwe yo ak lòt moun nan Airbnb. Ou jis kòmanse lis sèlman yonn epi gade kòman sa ap mache pou ou. Pa fè foolish, ok? Number one, ou sipoze fòme yon LLC, sa depan nan ki peyi w ap viv la, pou ka fè yon konpayi sou non w e pou pwòp sekirite pa w, ok? Nan kèlke ane, konpayi sa sipoze vin vo milyon ke w ap fè anpil lajan avèk li. Tout sa w ap fè pou fè yo sou non konpayi a, ki se LLC, pou ka apwouve nan tout sa w ap fè ke ou bezwen pou pa gen okenn pwoblèm. Modèl biznis sa a gen anpil cash ladan. Number two, gen anpil kote se ou menm ki pou achte founitè ou pou ka abiye kay yo. Make sure ou achte yo sou LLC ki se non konpayi a, epi chèche best kote pou jwenn bon deal e li pa bezwen tou nèf. Number three, nenpòt kote ou ye nan mond lan, ou ta sipoze ka fè milyon avèk Airbnb. Ou pa bezwen gen okenn kay pou ou, men bèl teknik ou lis yo, ou mete yo nan Airbnb. Epi lòt moun lwe yo nan men ou, se la ki gen anpil milyon si ou konn sa w ap fè a. Lè w ap lis kay yo, make sure ou mande pou bèl discount. Paske ou pral gen anpil deal avè yo. Make sure ou mete yo nan Airbnb, Booking.com, nan Expedia.com pou ka lwe tout fasil, ok? Egzanp, si ou lwe yo pou 26 jou nan mwa a, a 100 dola pa sware pou 2600 dola. Apre ou fin peye tout bagay, ou vin rete ak 1000 dola pou ou sou chak kay. Si ou gen 20 kay a 1000 dola, ou gentan gen 20 000 dola pou chak kay chak mwa. Miltipliye 20 000 pa 12 mwa egal a 240 000 pa ane. Ki bèl bagay sa! W ap fè milyon on ti moman. Number four, ou sipoze team up e gwoupe avèk lòt moun pou ka fè sa pi byen. Ou pa bezwen achte okenn kay men ou lis yo. Ou ta sipoze fè sa nan kenpòt peyi nan mond lan, sa gen anpil cash laden ankò nou di w sa. Men ou sipoze ale nan seminè pou yo ka esplike w sistèm nan pi byen avan ou kòmanse nan sistèm sa, ok? Ou itilize rent to rent pou fè anpil cash. Make sure ou konprann sistèm nan avan ou kòmanse li, ok? Pa fè foolish. Number five, lòt kote ou fè cash ankò, se pwòp machin ou mete pou lwe nan hire car oubyen Turo. W ap fè cash avèk yo chak jou, avèk lòt moun k ap arive lwe yo nan men ou nan lòt app sa, ok? Lè ou p ap itilize machin ou, ou ka mete yo nan yonn nan app sa yo pou lwe yo avèk lòt moun, ok? Pou ka fè anpil cash. Gen anpil cash deyò a. N ap ba ou tout kote pou fè cash. Envesti pito, team up epi gwoupe w. Sistèm sa yo se pi gwo fason pou fè anpil cash. Ou pa bezwen achte okenn kay e w ap fè cash avè yo, ok? Make sure ou swiv nou chak jou. Nou fè tiraj de 100 a 1000 dola chak samdi sou videyo ki pase pandan semèn nan sou chanèl Papa Chay Will la. Make sure ou subscribe, like, share and press notification bell. Papa Chay Will love tout moun. Nou renmen w. Thank you.